Kondane yo menn. Epi ne yo wè w sèlman, genlè li efase menn, genlè ou te gentan wè koulè ou te renmen avè l menn. E mwen k ap kouri dèyè Neyou a baz, mwen k kouri dèyè Neyou baz. Yo pa t twò an amoni avè m akoz de ti pitit la m fè pou mesye a, yo pa t dakò mesye a pou mwen. Si m leve m al jwenn ou la, y a pral panse se mwen menm ki leve al jwenn ou. Si w vin chèche m, l ap toujou pi bon. Se sa, m konprann sa w di m nan. Men, ban m wè, ki lè m la? Si m ta chache w demen, demen vè lanjelis. Ebyen m pako lave, m pral lave bagay yo. Sa pou ta fè, mesye o, se pitit fi m nan m ta di al fon ti ede w lave, li pa konn kay la. Non, ou pa bezwen fè sa. E ti fi m nan ap ede m lave, epi m pral jwenn ou. Se sa, se sa, se sa. Si w pa jwenn dlo menm, ti gason m nan m ap fè l ale do bwote dlo. Wi, mèsi anpil. M te vin avèk 1400 dola. Se sa. Pou m ka achte angrè a. Ou konnen peyi a vin di. Angrè kounye a e pa de chè yo chè non. Lontan se kaka bèf ou voye nan jaden kounye a se angrè pou achte. Se sa. Lè m di w sa. Mèsi. Wi, se sa, se sa. Wi, wi, wi. Se sa. Wi, m te pase. Mèsi anpil. Se sa, se sa. E wi, se sa, se sa, se sa. Epi, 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 w a pase, lè w pral achte angrè a, w a di m, w a mete l lakay la epi m al pran m al voye pou ou nan pwa. Wi, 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 pa gen pwoblèm. Se sa, se sa, se sa, se sa. Ebyen m ale wi. Ebyen nou fin pale, m ap fin lave bagay yo kounya epi w a vin chèche m. Tout bagay fini kounye a. Wi, tout bagay fini. Kounye a, tout bagay fini. Wi. Ou konnen lontan jan bagay yo te ye. Kounye a depi moun se bagay lakay, men kounye a, jan m wè bagay yo la a, depi w on moun, fò w fè yon ti bagay pou li. Wi, wi, wi. Ebyen se sa mwen. M prale, ou pa fè yon ti bagay pou mwen tou? Bòdyo, ou kwè nou yon jaden, tout moun ap pase. Mezanmi, yo la, m ka kase tèt nou la, wi. Ah, non de a p ap gen anyen. Ah, tout moun ap pase la, Bòdyo, tout moun ap pase la. Fò nou ale, mezanmi, fò nou ale. Ou konnen, fò nou ale. Demen swa, e lakay la m ap dòmi. Demen swa ap gen anpil mèvèy. Lakay la m ap dòmi. Lè nou sa. Menm ke nou bliye bagay sa yo, nou pèdi devni bagay sa yo, men nou reziye nou. Ah! Mwen, m konn kèk kou wi. Kenbe fò, mwen, Bòdyo, m konn kèk kou. Misye gen move pèsonalite li menm. E mwen k ap pale misye, mwen k ap monte moral misye. Misye gen vye, vye ide, vye ide nèt misye gen nan tèt li. Pa pou jwenn Nenel menm. Poko jwenn misye menm. Menm de lòt jou m bay misye te m pa konnen. Oh! Tout bagay sa ka te la menm. Pou sa Nenel panse menm se. Men sa pa serye, pou sa Nenel pa rejwenn mwen pake sou li menm. Nou pa ka di baz konsa nou twòp toujou. Pou sa pa misye pa rejwenn mwen. Sa vin tou bagay konsa avè m. Wè nèg a, nèg a fèb menm, nèg a se fanm n ap konte menm. Nèg a ka fè sa menm. Men imajine w tou papa, kote Nenel gen mennaj li? Demwazèl Dana, mwen konèt demwazèl sa trè byen. Sa vle di la menm si w gen mennaj ou pa ka renmen. Yo menm nan asou pwoblèm plizyè fwa. Fòk ou baz, ban m yon sèl, yon sèl bagay ki enterese m baz. E trè byento ou gen pou wè l baz, se Fafane ki enterese m. Men malerezman m pa ko jwenn opòtinite pou m ka konkretize sa. Wi men sa k pase menm lè Fafane sa menm sa k pase? Monchè pou m byen di w menm, pandan ke dosye a te cho a menm, e l te vin pèdi manman l nan, ou te konn bagay sa. Se yon bagay ki te vin fè mwen menm pèsonèlman m pa t tèlman vle pèsiste l. Pa si pèsiste li nan di kèt, m ap pwofite feblès li, moman l te egzakteman sa k fè men se youn nan moun ki enterese m anpil. E Franco, m pa ka pran tan menn pou m di l sa. M pa fè pil tan aprè se lè sa m pral di moun nan m renmen l. Il sifi ke m wè Fafane m ap di sa kòrèkteman. Yo e sa l ye menm de ou renmen moun nan mache sou li di ke ou renmen l menn. Èske ou gen bon objektif pou manzè menn? Monchè Franco menn. Pandan ou mouri la menn. Franco, ou konn Jeff trè byen. Ou konnen si m pa renmen yon moun, m ap pèdi tan pèsonèlman. Neyou pèsonèlman, m ta di pèsonèlman m wè Neyou bèl timoun non. Pa betize baz, m wè kè m avan tou menn. Ya m konn sa menm, nan epòk sa menm manman m mouri la menm kounya ou pa gen dwa pran nan feblès sa, m pa di nan moman feblès sa ou pral pran. Fòk ou pou m di w baz pou Fafane tout bagay posib. M ta swete sa menm. Imajine w baz, si m gen m gen yon moun m renmen, m ap di si m ka ede l menm. E sa l ye menm. Fòk ou, m pa konnen menm, èske se mwen avè w k ap rejwenn Nenel? Paske nou ta wè misye bay misye konèt seri l menm, misye pa ka rete bay. M pa wè menm, m ba w garanti demen m ap pase, m ap pase kou w nan kay misye. Tcheke m demen epi. Ki w ap bay la ou menm? Mwen desann map desann, mwen mache map mache mwen. Ah banm tout banm tout tounen menn, sa m pral fè. Banm tout tounen. Lè m di w sa, ebyen, nou fin pale wi. Wi nou fin pale. Ebyen, depi vè Lanjelis. Se sa, se sa, se sa. San yo. Fò m ta pase de yon ti bwa wi pou m wè si m te ka fè yon ti manje. M pa ka fè bagay yo konsa non. M pa ka kite Naïka nan kay la san m pa pote anyen pou li. Fò m ta de yon ti bwa. M ap kase ti bwa a. Creole Beat. Creole Beat. Yo, Danje, men. Ou konn sa pou fè m lòt jou, men? Ki sa l fè w la? Ou pa konnen misye m avèk fanm mwen, men. Misye di fanm mwen se lè, men. Ou m kontre ak yon move fanm, men. Hein? Ou misye frekan anpil. Kòman fanm ou se lè a? Ah, misye frekan anpil, men. Kòman sa? Kisa w te gen a misye tou ki fè w M pa gen a misye, men. Ou konnen deja nèg yo pa janm nan kot, nou pa janm nan kot a nèg baz la. Nou pa janm nan kot nan baz la menn. Se ka, non, m ap fè ti romans avèk, nan lè m ap fè ti romans avèk mennaj mwen menn. Se parèt menn pou mwen se ap denigre tifi a menn. Ap di fanm nan sesi, fanm nan sela menn. Se pa yon dwa sa non papa. Yo, m ap fè gwosè a misye papa. Yo, pa gen bak. Se pa m ba ou valiz non. Wè sa chache l ap chache. Se pa chache m ap chache non mesye. Mesye mwen, mwen lage kò m nan levanjil la, m genlè pral pastè, yo mèt rele m ti pastè nan lari a. Wi mesye, jan m di nou mesye, m ap degaje m genlè pral nan pastè a, yo mèt rele m ti pastè menn. Ban m di w bagay menn, w ap trayi Desalin menn, levanjil menn. Ti Pak pral pastè. Desalin ki te ba nou de sa menn, l ak bay sa yo non menn. Monchè, ou pa tande yo di w gon nouvèl moun ki gen pou l vini? Ah monchè, ou menm ou ta rantre nan relijyon vodou a menn. Gade, gade kot, gade kote w ap voye nèg la. Nèg la yon kote, se kote ki pi bon an l ap prale. M ap pran avè m wi. Gade kote, gade kote w ap voye nèg la. Sa ki te prale a pi bon? Li pi bon monchè, e pa konsa l ap pale wi. Depi m pastè ou djak. Bonè bonè. Ou fin pale pitit gason. Bonè bonè. An reyalite misye, misye ban m ba nou yon bagay mesye. Ou konn sa m sot viv anba a la menm? Ou pou di nou, nou pa konnen non. M jwenn 3 nèg chita. Lòt la ap moute mwen, kòman misye te rele ankò? A m pa sonje non l. L ap moute 2 timoun yo leson, misye kenbe liv la tèt anba. Epi l ap bay timoun yo baton dèyè l ankò wi menn. Bon peyi a tèt anba. Men sa m va di la, peyi a tèt anba. Lè m pale a misye, misye di m konsa wi, manje l l ap defann. M di misye.